Se chèn pa w, se chèn cheve pa w la. Se la ou rive la, ou pa fon pa. Ou pa fon pa, ok? Hello, kòman nou ye bèl medam cheve natirèl mwen yo? Jodi an, nou retwouve nou nan yon nouvo videyo. E nan videyo sa, mwen pote pou nou kòman pou nou kapab founi cheve nou. Se yon repons mwen ap bay a yon moun ki te poze m kesyon, yon abòne ki te di, Kòman ou kapab founi cheve w? Anvan w gade videyo sa, mete yon like, paske like yo, se sa ki fè m anpil plezi. Donk se pou sa mwen toujou di nou, lè w kòmante videyo, ou poze yon kesyon oubyen w fè yon sijesyon, se yon bon bagay ke li ye, youtubè a kapab wè kisa w ta renmen konnen epi l ap pote sijè sa pou ou. Donk, m ap envite nou pou nou kapab kòmante nou tout, di m yon bagay nou panse, yon videyo nou ta renmen wè, epi mwen menm mwen ap kreye videyo sa pou nou. Nou konnen tout sa m fè mwen fè l pou nou, mwen renmen nou twòp, mwen renmen nou anpil. Ya, ann retounen nan sijè videyo nou an, kòman w kapab founi cheve w. Mwen pote pou nou kèk konsèy, kèk pwen ou kapab fè pou kapab founi cheve w. Gade videyo sa an antye. Premye bagay ou pral gen pou fè pou founi cheve w se fè de swen pwoteyine. Mwen te pale nou de sa nan erè mwen te fè avèk cheve m. Mwen te konn fè twòp swen pwoteyine, twòp lwil ki baz de pwoteyin. Sa yo te vin fè cheve m ekstrèmeman pouse. Donk ou menm w ap fè le kontrè de mwen. Mwen pral evite swen pwoteyine yo konnya paske m pa anvi cheve m plis founi, ou menm ou pral fè swen pwoteyine paske w anvi cheve w plis founi. Ou konprann? Lè mwen pale w de swen pwoteyine, mwen pale w de tout sa ki gen rapò ansanm avèk ze, mayonèz, beurre de cacao, beurre de karite, fig bannann, tout sa yo, tout sa yo. Lè w fè swen pwoteyine yo, yo vin fè yon sòt de anvlòp otou de fib kapilè lan ki vin fè cheve an pi près. Cheve an vin pi fò, li vin pi djanm. Se yon bon bagay li ye. Cheve an vin fò, li pa ka kase fasil. Dezyèm bagay ou pral gen pou fè, se itilize lwil lejè, tankou lwil kokoye, lwil de pepin de rezen, lwil jojoba, lwil karòt. Lwil sa yo, yo penetre fib cheve w byen, yo pral rann cheve an fò. Sitou lwil kokoye an, li konn fè cheve a tèlman rèd li ba w sansasyon l ap kase. Sèl ti bagay ou dwe konnen, lwil kokoye a ou pa dwe twò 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 abize de li paske li gen tandans a rann cheve w sèk. Li vin fè l tèlman rich an pwoteyin, cheve an vin lou, li konn ba l tandans a kase. Twazyèm bagay ou pral gen pou itilize nan tèt ou se henna, henné, jan yo di l an fransè. Henna se poud endyèn yo, ou pral itilize yo nan tèt ou, yo rann cheve an fò, fò anpil. Mwen te vini avèk nou avèk sistèm chebe an ke w kapab itilize tou ki rann cheve w fò, ki bay anpil volim. E petèt yon jou m ap refè challenge chebe an pou nou, pou nou kapab wè egzakteman de kisa ke m ap pale nou, pou nou wè kòman l fonksyone, ya. Katriyèm bagay ou pral gen pou itilize, se itilize lwil a baz de epis yo, sa vle di lwil a baz de zonyon, de day, de jiwòf, de pwav, sa yo aktive anpil volim cheve w. Yo bay cheve a anpil, anpil fòs. Donk ou menm ou pral gen pou rantre sa yo nan woutin kapilè w si w vle jwenn yon rezilta. Senkyèm bagay ou pral gen pou fè se penyen ti très anpil, penyen de dwèt anpil. Kwafi de dwèt lan bay anpil cheve, bay cheve anpil volim, repo an tou bon pou cheve an. Donk ou kapab penyen avèk de dwèt la souvan. Ou pral genyen pou evite mete fil nan cheve w, paske mete fil nan cheve rann cheve fen anpil. Si w se yon moun cheve w rèd, ou kapab mete fil pou fè cheve an soup. Men si w se yon moun cheve w deja soup, ou ta renmen cheve w gen volim, w ap plede mete fil, ou p ap janm wè kot volim cheve w pase. M konseye w detire l yon lòt fason, sa vle di w trese l ti très byen sere, aprè w detrese l pou w kapab penyen, olye ke w ap plede mete fil. Fil la ap fè cheve w fen au fil du temps, ou kapab menm mouye l li pa janm retwouve epesè ke l te genyen avan. Dènye pwen se evite tout sous chalè. Lè m pale w de sous chalè, sechwa, babyliss, plancha, bagay pou planche cheve, pou fè cheve an pase an, fer à repasser cheve, fer à repasser, whatever. Nou konprann sa m vle di nou. Donk evite tout sa yo, sa yo ap rann cheve w vrèman mou, li ap rann cheve an vrèman san fòs, donk si w kapab evite yo, se mye. Donk se te tout sa yo mwen te pote pou ou nan videyo jodi an, pa bliye abòne, mete like, kòmante, di m yon sijè videyo ou ta renmen m pote pou ou nan chèn sa. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!